Jodi a la son prank piman pike. Pa gen jwèt ditou ditou. E gen posiblite pou l tou kite kay lan jodi a. Mwen pral montre w reyaksyon l e tant mwen pral di l ke pitit mwen fè pou li an, se pa pitit li vrèman, son kout pitit, aprè tout tan ke li fè l ap okipe pitit sa. Èske w panse yon moun ap dakò pou l fè tout tan l ap okipe yon timoun epi aprè sa yon bon jou pou l sèlman rete epi pou di l ke pitit la se pa pitit li ke l ye? Li anndan li la, li anndan li la ke mwen pral pale ansanm avèk li pou mwen wè ki reyaksyon l, ki fason ke li menm l ap reyaji lè ke mwen pral di l pitit ke mwen gen pou li an se pa pitit li li ye vrèman, se yon kout pitit ke li ye. Ann al ansanm avèk mwen, ann al gade fason ke l pral reyaji. Ki moun k ap aksepte okipe yon pitit ki pa pou li? Ki moun k ap aksepte fin okipe yon pitit aprè yon pil tan pou tande pitit sa se pa pitit ou ke l ye? Ebyen jodi an se prank sa ke m pral fè ansanm avèk B, li la, mwen pral rele l epi konsa m ap di l ke pitit ke mwen gen ansanm avèk li yo se pa pitit li. Ann al ansanm avèk mwen, mwen pral sere kamera, mwen pral rele l, aprè m fin sere kamera pou m kapab di l sa pou m wè ki fason ke li menm li ap reyaji. Ok, ann al ansanm avèk mwen, mwen pral sere kamera epi aprè sa pou m kapab wè reyaksyon l. Ann al ansanm avèk mwen, banm poz kamera. Ok, ok, egzakteman. Mwen pral met kamera la, mwen pral sere kamera. Epi aprè sa pou nou kapab wè reyaksyon l. Mwen pap chita non jodi a. M ap kanpe yon fason pou l pa ka konnen se prank ke m pral prank li. Paske m fè l chita twòp. M ap sere kamera la. Ok, mwen, ay, ok, ok. Mwen fin aranje kamera kounya, mwen pral rele l, epi kounya n ap wè reyaksyon l. Bee! Kote w? Cheri? Wi, m ap vini cheri. Men m la. Dat sa? Ouf. Sa w ap fè la? Yon ti, konnen nou pral sòti a, m t ap fè yon aranjman la. E sa m t ap di w, m grangou anpil. E poutèt sa m te rele w la, m t ap di w m grangou. Grangou, poukisa w pa al manje? M grangou, e pa sa m t ap di w tout bon. Ban m di w sa m t ap di w la. Paske sa m t ap di w la, m te oblije. Men pale non. Non men tann mwen, oh, lè a rive sou nou, lè a rive sou nou la. Oh, m poko fini non, m poko fin prepare m non. An men bon w ap rele m w ap di m ou grangou pa al manje. Sa w konnen m t ap di w? Men pale non. M santi ou viv kòmsi ou twò alèz ansanm avèk mwen. M santi m pa santi m nan mezi pou m ap viv ansanm avèk ou e pou m ap sere w de bagay. Ou konnen m te fè yon erè nan vi m? Ki erè li ye la? Reponn mwen pi swa. An men di m ki erè li ye? Ki erè li ye? Cheri. Cheri. Ok, pou pa fache, paske sa m pral di w la m pa vle pou fache. Erè ke m te fè nan vi m. Men pale non, mèt pale. Ou konnen Kadozo pa pitit ou? Oh, kòman sa? Pitit yon lòt nèg li ye. Ey! Ey! Kado! Kado! Mezanmi, m ap kraze! M ap kraze, m ap kraze. Kado! Kado! Mezanmi! Cheri, se pa vre, son prank, se pa vre, son prank, cheri, leve m, leve, se pa vre, son prank, se pa vre, son prank, eh, ah, ah, son prank, se pa vre, eh, ou bon, ou anfòm, se pa vre non pitit, se pa vre, se pa vre, ou anfòm, ou anfòm, eh. Eh, èske w anfòm? Ou bon? Ou bon? Se yon prank m ap fè w, se yon jwèt m ap fè avè w wi, se pa tout bon vre non. Se yon jwèt m ap fè wi. Mezanmi moun mwen yo, mwen manke antrave. Jodi an mwen resi mal pase. M pa nan bagay, prèske pa nan bagay konsa ankò. Paske, sèt fwa si, m resi mal pase. Mezanmi, mwen manke antrave. Kè l manke rete sou kont mwen. Bon, sèt fwa si, bon, m resi, m resi, m resi pè.